Hello hello tout moun, ann prepare manje ansanm. Nou pral prepare diri blan. Dabò mwen fri lay lan avèk sèl epi m mete yon lit edmi dlo. M pral itilize 3 cup diri. Donk chak diri gen ki pa pran anpil dlo pa rapò ak lòt. Sonje pou diri an monte sou tèt li pou li pa pat. Epi la nou pral prepare makawoni an, n ap fè mac and cheese. Donk m mete makawoni an bouyi. Epi mwen tcheke diri an. Donk m ajoute bè ladan l lè l prèske bon. M envite w abone avèk paj lan e save videyo an. Nou pral prepare barbecue an. Mwen itilize barbecue, pou barbecue an mwen itilize sòs strawberry avèk ketchup epi m melanje l ladan l, m ajoute piman paske m renmen piman epi pwav. Donk m mete l nan air fryer an, 370 degre, 20 minit mwen mete l pou li prepare. Antretan, n ap prepare mac and cheese lan, nou mete bè fonn, m fri yon ti zonyon pou l santi bon epi gou tou. M ajoute sour cream, m ajoute pepper, black pepper, epi m ajoute poud fwomaj lan, oubyen w pa renmen l, oubyen w ajoute lòt fwomaj. Epi se konsa, nou pral prep sòs lan pare, kounye a nou pral melanje l. Ok, kounye a nou pral prepare salad la. Pou salad lan, m mete yo, m sote yo nan lwil, epi m ajoute yon ti vinèg, yon ti ji zoranj e ki ba l bon gou. M ajoute sèl avèk pwav. M pa kite l twò kwit paske se sou fe dou m mete l pou l kwokan. E la, n ap drese pla nou. M fè yon bèl prezantasyon paske nou manje avèk zye nou avan nou manje avèk bouch nou. Se yon melanj de sikre sale. Donk, poulè an barbecue an ba l yon bon ti gou. Melanje tout ansanm, se vrèman yon festival de saveur. Mèsi paske w t ap gade. Sonje abone e n ap pran randevou pou yon lòt videyo. Bye bye.